Hello mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Ou menm ki gen yon pèdisyon dyab rasyal, men kòman mwen fè remèd pou pèdisyon dyab rasyal la. Men kòman m fè l. Avèk yon kouvèti chodyè, se konsa mwen fè pèdisyon pou dyab rasyal. Avèk yon kouvèti chodyè, epi m mete medikaman m ladan l. Retire tout. Mwen mete medikaman pa m ladan l. Men, e konsa pèdisyon dyab rasyal fèt. A e medikaman m. Li difisil pou nou konn medikaman sa yo. A e pa tout mazèt ki ka fè l. Kounye a, lè m fin fè l atò, kisa m pral fè? Mwen pral mete dous la sou yon fèy pou l frèt epi l vin tounen yon tablèt. Tablèt sa l vin tounen an, kounye a m pral bay moun nan ki an pèdisyon dyab rasyal la tablèt sa pou l manje. Kouvèti chodyè a, li pral pran kouvèti chodyè sa, li pral chavire l fas anba, anba kabann li pou kote l dòmi. Men fò w konnen a kisa pou fè l. Si w pa konnen a kisa pou fè l, w ap echwe. Men, nou wè l? Nou wè l byen timoun. Sa se pou moun ki an pèdisyon dyab rasyal. Men, kouvèti chodyè sa soti kay mèt li. M ap prepare l. Nou pa bezwen konn pou ki moun li, pase mwen fè videyo avèk li, mèt li ap vin chache l demen si Bondye vle. Ou menm ki gen yon pèdisyon dyab rasyal, Satan ete pou fè pitit, men kòman remèd pèdisyon dyab rasyal fèt. Fò w konn la pou w al la, si w pa konnen w pa ka fè l. Ok? N ap pataje ti tèt videyo a, envite yon zanmi, envite yon fanmi, nou p ap regrèt timoun. Sa pa gen fake ladan l, orijinal li ye. Ou te mèt pa t janm fè pitit, dyab rasyal mete w an pèdisyon, men ni. Mwen m tout remèd nou wè m fè m lage sou rezo sosyo, m fè eksperyans a tout. M pa vle tankou pou m fè remèd la pou moun nan pou m jwenn repwòch ladan l. M fè eksperyans a tout. Mwen te gen yon dam bò lakay mwen ki pa t janm konn sa t rele fè pitit. Men m te byen avèk yon sè l, sè l la nan 54 epi kane. Moun ki pase vin dèyè l wi, m pa benyen palo pou dam nan. Ebyen Bondye te ban m pòtinite avèk lè sen marasa ginen yo te ouvri yon pòt ban mwen pou m te fè yon remèd konsa pou li. Li pa fè 2 pitit paske nan laj li te rive li laj pou l t al pran menopòz li, men Bondye te ba l yon grenn pitit fi. Ou wè moun sa yo lè m rankontre avè yo, se sa m pa bezwen nan men yo, yo pa ban mwen, mwen m pa yon moun ki renmen afè moun, m renmen laswè de mon fon, m renmen travay. Tout sa w wè m ap fè yo, se bagay m vi m fè deja, m fè eksperyans ladan yo. Lè w wè m ba nou yon remèd, m pa ba nou fake, m ba nou orijinal. Paske m renmen lè yon moun ap fè lwanj, o Malia, fè m fè yon remèd oubyen Malia fè yon remèd, mwen remèd la alasans mwen. Men kòman e konsa yo fè remèd pou moun ki an pèdisyon dyab rasyal men a e pa fake. Kouvèti chodyè sa, kouvèti chodyè sa, tout lwa ki etewonp ou. Men fò w konn la pou w al la, fò w konn a kisa pou w fè l. Tout lwa ki etewonp ou fè pitit avèk kouvèti chodyè sa. Si w poko prèt pou pran menopòz ou, w ap fè tande pitit Bondye ba ou. Paske nou konnen dyab rasyal se yon lwa ki frekan li ye. Al pran de fèy maspeti mwen tou la vini. Nou konnen dyab rasyal se yon lwa ki frekan li ye, se yon lwa ki pèmèt li ye. Vin, vin rense sa mwen. Dyab rasyal, li p ap fonn non sa. Sa p ap fonn. Anben al pran. Dyab rasyal la se yon lwa ki frekan ki pèmèt li ye, li pa Bondye, men depi li foure men sou ou, li foure men sou ou nèt. E ou pou konnen pou defann ou. Enben, m ap mande nou pou pataje ti videyo sa, envite yon fanmi, envite yon zanmi, envite yon ras. E konsa m fè remèd pou moun ki gen dyab rasyal avèk bitasyon kote w fèt, kot manman w sòti, kot papa w sòti. Ok dakò. Babay, n ap re a la pwochèn nan yon lòt videyo. Se te Malia Charles. Ret ak Jezi. Babay. M kite nou gade istwa. E konsa m fè remèd. Men, m te di nou babay, men m wè videyo ap mache. Nou wè l? Pou dyab rasyal li ye cheri. Pa byen pè. Ok, bye.